I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. Bonjou, bonswa ak tout moun k ap swiv mwen. Jodi a, mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon remèd natirèl mwen pote pou doulè règ. E m ap pwofite di yon gran mèsi a moun ki abòne sou chanèl la, e m ap di byenveni a moun ki poko abòne yo. Non pa m se Yvonne, rete branche pou nou swiv. Bezwen, n ap bezwen yon vè dlo cho. Sa se dlo cho, n ap bezwen yon vè dlo cho. N ap bezwen siwo myèl, n ap bezwen pwav. Ok? N ap pran demi kiyè pwav. Pwav. Pwav ki pile wi. Pwav fen, e pa fwa, e pa pwav grenn. N ap pran demi kiyè. Ok. Men pwav la. N ap pran demi kiyè pwav. Nou mete li nan dlo cho a. Ok. N ap pran yon kiyè siwo myèl. Ok, men siwo myèl la. Ok. Nou bwase li ansanm. Fò dlo a cho. A dlo cho pou nou fè l. N ap bwè li chak maten. N ap bwè li chak maten. Li vrèman bon. L ap koupe doulè règ la. Ok. Ok, li vrèman bon. Remèd sa a vrèman bon. N ap bezwen yon demi kiyè pwav, yon kiyè siwo myèl, epi n ap bezwen l avèk dlo cho pou nou bwè li chak maten. Chak maten anvan nou manje pou nou bwè l. Doulè règ la ap koupe. Afè doulè règ la, nou p ap konn sa ki rele doulè règ ankò. Ok? Li vrèman bon. Pa neglije fè l. Ok? Si nou ka fè li lè règ la poko vini, nou fè l. Lè règ la vini, nou ka fè l. Si santi ti doulè, fè l. Men pa rate l, toujou fè l. Mwen renmen nou anpil. M ap di nou pa bliye like, abòne a chanèl la, kòmante, pataje. Se zanmi nou Yvonne. Ok, bizou.